Sa tonbe, sa tonbe! Non, ou pa ka rale m, ou pa ka rale m. Mesye, nou ba rete. Jiska prezan, nou sou le pwen pou Kamera sa fout rale. Nou di ke yo prèske fini avèk odisyon an. Se 2 moun ke pakè a t ap tande maten an. Se senatè Latortue nan premye tan, e answit se senatè Steven Benoît. Yo fini avèk senatè Latortue. Pou le moman, y ap tande senatè Steven Benoît. M panse dan kèlke 5 a 10 minit, y ap fini avèk yo. Ki kesyon te poze? Bon, kesyon se kesyon ki gen rapò avèk l'assassinat du président Jovenel Moïse. Bon, senatè Latortue reponn li menm, li di ke li te lakay li, lè ke l aprann nouvèl la vè 6 è di maten, le jour même de l'assassinat. Donk, apre kwa, l pa konnen anyen de kesyon sa. Senatè Steven Benoît di, bay menm repons la li menm, se nan televizyon, padon, nan radyo Karayib, nan granm maten l aprann nouvèl la tou. Donk, osi senp ke sa. Donk, pa gen anyen, absoliman. Donk, tou de senatè yo kounye a, yo disponib, sof senatè Steven Benoît ki li menm k ap soti dan kèlke minit, men senatè Latortue te fini avèk entèvyou pa l. Sou ki baz yo te rele la? Ki se pèsonalite? Senatè Latortue te rele, bon, natiralman, komisè a pa t janm di poukisa. Dayè, nan manda denvitasyon an, li pa menm egzakteman presize a kèl tit ke l ap tande l, èske se kòm temwen, kòm enkilpe ou kwakseswa. Sèlman, n envite l pou l di l ke yo envite w pou vin maten nan pakè, pou yo tande w autour de l'assassinat du président Jovenel Moïse. Sèlman sa k te genyen. Pa gen okenn konklizyon ki sòti nan odisyon? Padon? Pa gen okenn konklizyon ki sòti nan odisyon? Pa gen Non, pou le moman, pou le moman, pou le moman, non. Pou le moman, non. Moun sa yo ki kolonbyen yo, se etranje de manyè jeneral pou nou, ki fè ak sa yo konprann, epi pou yo lòt maten, yo vin travèse, yo vin nan paraj la. Blòdè mare Ti Claude, prezidan koudeta. Jean Marivaux. Nou la, nou la, n ap fè w viv, n ap fè w viv. Kòman sa ye pou lenstan? Pou lenstan, se senatè Youri Latortue avèk senatè Youri Latortue avèk ansyen senatè Steven Evenson Benoît. Yo toujou anndan. Yo toujou anndan, yo poko sòti. Nou menm, nou sou plas. Nou sou plas, rete konekte avè nou. Jacob, e se Jacob Guy Latortue, ansyen depite Gonayiv. Ki se ansyen depite Gonayiv, se avoka. Fidèl entènot, nou la, la, n ap fè w viv kijan sa ye, li menm, nou konnen ke nou pa ka, n ap eskize n pou imaj la, konnen difikilte genyen, se ke nou poko ka, nou pa ka twò ekspoze nou pa rapò avèk ke lè n konnen ke de moun yo poko la, men nou devan, nou devan, nou kanpe, n ap gade. Ou tounen, ou tounen. Chache zen. No es abogado, porque no se presentó así, lo que fue invitado para konnen de nou antre isi. Petèt nou ap pase pa N ap tann, nou la, fidèl entènot, nou la n ap tann ke, nou la n ap tann ke senatè yo menm yo ta la, nou pral gade yon sitwayen ki sou plas, k ap fè pase enpresyon li. On peyi n ap soufri konsa, pa gen sekirite, moun nan grangou, chomaj. Sa Youri konn nan bagay konsa? Youri konn lè on pèp grangou, Youri konn lè on pèp kay li bout, li konn lè on pèp lè pitit li ap pa al lekòl, li konn sa. Konbyen fwa Jovenel te rele pil polisye, madanm polisye ki te mouri nan Vilaj de Dye yo? Youri reyini yo tout wi, li fè jès sa yo tout wi, li pa ka fè ak tout moun. Men l fè kanmenm. Men si l te gon pouvwa, li t ap fè. Prezidan pa janm fè anyen pou moun. Men menm, sa pa fè m, sa fè m mal wi. Paske yon prezidan konsa pa ka mouri nan yon eta konsa. Ansyen prezidan. Paske se yon defen li ye. Ou konprann? Sa fè m mal wi. Paske prezidan an mouri nan yon sitiyasyon konsa. Men. Prezidan pa t itil moun anyen. Menm lè prezidan pa t ka fè pou tout moun, depi l te kreye anplwa, m t ap travay. E masak Lasalin yo? Hein? Masak Lasalin, masak Tokyo, masak Fò Dimanch, masak Solèy yo, moun Bèlè yo k ap soufri. Ou konprann? Moun Bèlè ap soufri. Aktyèlman m se timoun Pon Wouj, Riyèl Desalin. Vòlè yo mete m deyò lakay mwen. M pa ka viv, m pa ka fonksyone. Ou konprann? Moun Lasalin yo nan mawon. Ki anplwa misye kreye pou moun? Se bay ti jèn zam, bay vòlè parèy li yo zam pou vin tire sou pèp Bèlè, pou vin tire sou moun. Men yon chans pou peyi a. Yon chans. Kòm yon moun ki te di nan revelasyon, peyi a gen pou l libere e gen moun m konnen peyi a ap libere, m gen pou m alèz nan vi m. M gen pou m travay, m gen pou m ap woule yon patwòl, ponponp anba bounda m tou. Menm jan vòlè yo t ap souse a. E pa souse m pral souse non. M ap bat pou m jere jèn ki pa genyen yo. Mèsi. Jodi a, nou menm o nivo Fòs Kanapevè Reveye, nou.